Kenbe sa nan men w. Nan lari a, toujou hustle, fòk nou fè so, se konsa n viv, ou konnen. Mwen gen lari avè m, mwen gen lari avè m. Menm lè satan yo ta plake kann yo, lage bonm yo, nou pap janm pè, ou konnen. Mwen gen lari avè m, mwen gen Bondye avè m. Kot nèg lari yo, vini pwouve nou n gen lari avè n. Depi nou tou piti sa nan la sa pou nou menm se sa k lavi a. Koridò, yo konnen pou nou menm se sa k plezi a men. Y ap plede flash, plede brase n life nou nan lari. Chita, chita. Oh! Sa k ap fèt menm? M ap tou pran w Junior, m ap resevwa w, m byen di w, nan show Anatomie Sociale. M kontan. Mezanmi, onè respè. Se Anatomie Sociale ankò. Aktyèlman la, se yon gwo sipriz pou mwen, pou m rankontre avèk Tino. Tino sa a, se yon gran potorik gason ki te ap viv Main Street nan New Jersey, Etazini, ke Lord Black te fè m wè yon ti bout pati kote l te konn ap hang out avèk misye laba a, epi m jwenn okazyon m rankontre misye. Tino, monchè, Anatomie Sociale, kòm m ta di w la, byen kontan avèk ou la. Se yon plezi, m kontan pou m nan Anatomie Sociale, pou m pale a pèp la, paske se yon respè l ye. M kontan anpil. E nou gen anpil pou n pale. Fò n pale nan Anatomie Sociale. Se sèl kote nou ka ouvè kè nou pou n di tout sa k nan kè nou, paske fò n pale. Se Prince Depanè yo nan big up tout moun kap swiv Anatomie Sociale se pi gwo show k gen nan peyi a word up alright. Aktyèlman nou nan lekòl enstitisyon skolè Nid Douillet des Enfants ki sitiye li a Arcachon 32 zòn Kafou. Kote ke nou pral rankontre direktris lekòl la ki se madam Judith. Madam Judith, Top Tchouko, prezantatè Anatomie Sociale ap salye avèk onè respè. Bonsoir, Anatomie Sociale, m byen kontan resevwa nou nan Nid Douillet des Enfants. Nan kad emisyon nou an, nou toujou gen yon sijè primòdyal, yon sijè espesyal. Sa se Anatomie Sociale etidye, analize anpil sijè ki fè aktyalite plizoumwen nan peyi a, ki konsène sosyete a, kominote a. Aktyèlman, nou nan yon seri de deba, yon seri de ti entèvyou avèk moun nou resevwa yo, ki resevwa nou yo. Nou mande yo yon kesyon ki se, poukisa yo wè, poukisa daprè yo menm, anpil jèn, gen mwen jèn ki fè l tou, anpil jèn fè yon aktivite, yo jwenn kòb, epi yo degaje yo, yo kite peyi Dayiti, yo pati, y al viv lòt bò, yo pa mande tounen, epi sa w tande a, gen ki menm fyè de sa. Anatomie Sociale ap salye nou avèk onè, respè. Aktyèlman nou nan yon tap tap, n ap dirije nou nan kè Site Solèy, espesyalman nan Simon Pele pou n al gad kijan l ap bat. Mwen gen lari avè m, menm lè satan yo ta plake kann yo, lage bonm yo, nou pap janm pè, ou konnen. Mwen gen lari avè m, mwen gen Bondye avè m. Si w fèt nan povrete se peche. Fè kòb pou ka sove. Se sa sosyete respekte. Viv pa epe, mouri pa eke. Lord Black aka Shogun. Boule Babylon, wayòm Shaitan. Avèk rap Akon. Tout ansanm se warrior. Leve non ras rèn prens wa. W ap twouve tras mwen Afrika. BLACK, pitit Desalin, Emperor. Yo, sa s on kout kanno pou efase w, depake w. Revolisyon, mwen son, manchèt, koupe tèt Napoléon. Shogun, Bruno, Don Dino, ekip mwen fonksyone tankou fanmi Soprano. Gade timoun yo, I'm the gangster they follow. Tankou Robert De Niro nan Casino. Scarface, Al Pacino. Ya, Anatomi Sosyal, se youn nan emisyon ki ede jèn aprann konnen tèt yo, kote yo sòti, kiyès yo ye e kisa yo kapab ye demen. Donk, Anatomi Sosyal se meyè emisyon w kapab swiv an dirèk ki pale lavi dè jèn, kiltirèl, sosyo kiltirèl. Donk, pou tout jèn ta sipoze gade emisyon sa. Yo, Anatomi Sosyal, you're the best, man. Anatomi Sosyal ap salye nou avèk onè respè. Non pa m se Top Tchouko. Aktyèlman la a nou nan Simon Pele, kote ke n ap resevwa gwoup Repa Gate ki se yon gwoup rap k ap evolye nan zòn nan. Ok, Anatomi Sosyal, avèk lanmou epi respè, nou salye nou mesye ak gran may. Gran may, nou salye tou ak gran may, gran may. Bon mesye, nou rele gwoup la Repa Gate. Sa vle di pou mwen menm se manje gate. Ok, bon, kisa ki te ban nou enspirasyon pou nou rele gwoup la konsa? Daprè kisa nou rele gwoup la konsa? Bon, gate a menm, sa se yon enspirasyon pa nou. Nan Pele Simon, de jan nou fonksyone nan geto a tou, sa se enspirasyon pa m. M envante non an, sa k fè m chwazi m bay gwoup la rele Repa Gate. Lè m pale de Repa Gate, se yon mo ki entouchab, an menm tan tou, se pa nan negatif tou, se bay pozitif n ap fè, n ap fè mizik ki pou rive sou jenès la tou, n ap fè tout sa k dwat pou jenès la, se sa k fè nou chwazi, nou bay tèt nou rele Repa Gate. Sa vle di, anfas yo tou, sa vle di nou se yon manje gate, depi anfas la vin sou nou, l ap pè touche nou, tout sa k gate entouchab, bon tout sa k gate ou pa ka apwoche l, se sa l ye. Se fò n pale, pwoblèm yo anpil. N ap fè yon bon ti bout dyalòg la, paske Black, Lord Black pale m anpil de ou wi piti. Se sa, se sa. Mwen se yon reyèl plezi. Se sa. Black di mwen se gran, gran gason k la. Yeah, se blòdè m. Monchè, men sa k pase Djino. E, ou konnen anatomi sosyal la se yon show ki pale de plizyè bagay nan plizyè sijè ki konsène kominote a, sosyete a. Men ou te abite New Jersey, epi yo depòte w. Main Street, New Jersey. Wi, Main Street, New Jersey, ok. Yo depòte ou, epi ou vin isit depi kèk tan. M poko konnen non, ou pral di m konbyen tan ou genyen. Men ou ka fè yon konparezon ant jan w t ap viv laba a avèk mòd de vi ki ann Ayiti an. Monchè, nan anatomi sosyal, se yon plezi pou mwen. Paske m gen lontan m ap soufri avèk sa nan kè m m pa ka pale. M gen 22 zan depi m sou beton an. Ah, se 22 zan, ok. 22 zan. Se sa m ap di w, lòt blak pa di m sa. Li te di m ou la ou 22 zan, se antanke sòlda, antanke veteran, veteran, gran veteran m ap viv. Paske depi m depòte, e tout moun konnen lòt bò sa m t ap fè, se defann m t ap defann ti nwa, ou ti ayisyen ameriken ap bat lòt bò a. Mwen m bat anpil pou sa. Men annatandan, nou pral vin sou sa, wi. E ki jan w degaje w? Pandan 22 zan w sou beton an, kòmsi ou te abite laba, ou gentan akoutime. Men bò isit la, ou yon lòt vi. Ki diferans ou wè? Lè fini, ki jan w degaje w isit pa rapò a jan ou te wè ou te ye laba? Monchè, fò m fè anatomi sosyal konnen, paske bagay yo pa t fasil okòmansman. M fè tout jan de travay, tout ti djòb. M tounen sou beton an, m fè djòb sekirite, m fè djòb konstriksyon. M ap evite yon seri de bagay pou m pa tonbe nan tchòbòl, manyen zam, jan de bagay, m ap fè street boy. Paske ann Ayiti, bagay yo pa menm jan avèk lòt bò a. Paske lòt bò a se defann m t ap defann Ayisyen yo t ap batay. Paske lè m vin ann Ayiti, se pou menm rezon sa yo depòte m. Lè m vin ann Ayiti, m pa ka fè menm bagay yo ankò. Nèg oblije met men nan pat la, ou konprann m di w, ap fè ti djòb, fanmi k ap ede, ou konprann? Non men, an palan de fanmi, kijan w ye? Se gen kòmsi pitit, bagay sa yo? Èske ou konprann? Wi, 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 madanm, pitit, ou konprann, m gen 3 pitit. Ah, nou tout, nou tout nou isit lan la. Egzakteman, gras a Dye, ou konprann, nou la, ou konprann, n ap viv au jour le jour. Men Tchino, ann tounen sou kesyon sa w te konn ap regle dèyè ki timid, tèlke. Se yon son, ki rezon espesyalman? Èske se paske ou te konn ap fight pou respè dwa ayisyen nan zòn blòk kote w te ye a, ki fè ke yo depòte w la, men kijan sa te pase, kijan, alò, m te ka di konsa ke, ki pwosedi ki te genyen ki fè ke se konsa yo retounen w? Ban m opinyon pa w, madam. Bon, gen anpil bagay ki antre an liy de kont. Mwen menm konn sa m fini pa konprann, e m fini pa konprann, pa egzanp, ou wè nan lekòl la la, si yon timoun pati l al Ozetazini, li te konn ap fè mwayèn 6 nan lekòl la, lè l rive Ozetazini, ou konn ki, yo wè l, li briye, yo mete l nan pami timoun ki pi, li gen dwa gen yon ti laj li gen an ti, nan pami timoun yo mete l yo, timoun yo pi gran pase l. M panse gen anpil bagay ki fè sa. Pa egzanp, nou pa gen elektrisite. Gon seri de bagay primòdyal nou pa genyen yo. Lè w pran yon Ayisyen, ou mete l yon kote ki gen tout bagay sa yo, ebyen ou gon bonm. Entèlektyèlman ou gon bonm. E pou rive pi lwen nan afè ke lè jèn nan kontan, se paske an Ayiti le pli souvan, jèn nan li nan yon mizè, pa gen ankadreman. Donk lè l pati, lè l rive, li te mèt al travay paske nou konnen Ayisyen devlope yon pil peyi. Pa gen lontan de sla, gen 2 zan de sla, la Beliz t ap di voye Ayisyen yo ba li paske Ayisyen tout kote yo rive, yo devlope peyi a. Monchè, sè ke si Ayisyen lòt bò a pa t gen respè, si elèv la al lekòl, ou nan mezi li sot lekòl, bra l kase, dyòl li kase, ponyèt li kase. Nou menm, nou Main Street, nèg Main Street VOS. Oh, si sa vle di VOS. VOS, Victim of Society, ki vle di nou viktim sosyete nou. Egzakteman, men gran bòks sa, se sa k rele nou konn ap fighting pou lavi a, ou konprann, pou n fè Ameriken respekte nou. Si w wè ti Ayisyen k al nan inivèsite, ou konprann, New Jersey, se akoz de nou menm, paske nou mete yon estanda, nou fè yon baz, yo respekte nou kounye a. Ayisyen fè sa yo vle, Ozetazini, se gras a Main Street. Bon, ok, ou di nou konn fighting. Bon, m wè ke gen plizyè nèg ki antoure mwen la. Èske nou tout la nou fè pati de gwoup la oubyen konbyen moun? Nou tout se repa gate. Nou tout nou rap. Gen anpil rapè la gen tou ki pa rap men sèlman yo se manm anndan Repa Gate. Ah wè, e pasi, tout pasi Repa Gate a la. Yes, ok. Tout baz la nèt chita la bò kote w la. Ak gran may. Ak gran may team. Ok. E bò isi a pa konn mo ak gran may la. Sa vle di chak nèg ki la, chak nèg ki la gon nan sans yo ede Repa Gate a vle di chak nèg la son may nan chèn Repa Gate a. Sa vle di menm ke nèg la rap, li pa rap, menm ke nèg la e bouch li ka bay, chak nèg la son may nan chèn Repa Gate a. Ah, men ok. Ou kòmanse vin byen konprann prezans tout nèg ki la. Enben mesye, ki avni nou espere pou yon gwoup konsa k ap fè rap nan zòn Simon Pele? Ki gran rèv Repa Gate genyen? Bon, gran rèv nou gen pou nou gen anndan Repa Gate, paske okontrè n ap fè mizik, n ap fè rap, paske nou gen yon mesaj nou vle pote vini. Ay lè w ap swiv menn, antanke yon staff jèn k ap panse, ou konprann, nou panse trè pozitif e nou rete kwè tou, paske fòk yon jou tou pou nou moute pi wo. Paske rèv nou se vanse vè lavan. Menm lè nou pa jwenn ankadreman an, men kanmenm, avèk gran may, ou konn sa deja Top Tchoko, ak gran may team, n ap wè si n avanse vè lavan. Gen yon lòt nèg k ap di yon. Wi. Epi tou, rèv li, rèv Repa Gate nan zòn nan, se fè l menm jan avèk anpil lòt blòk. Tankou w ap gade Kafou Fèy, gen Squadjets ki te fè Kafou Fèy moute. W ap gad BBC, gen Barikad ki fè l moute. Nan Site Solèy la, gen Daddy Fresh, wè gen lòt ti gwoup k ap vini tou. Sa vle di chak zòn gon gwoup ki reprezante l. Rèv nou se fè lè y ap pale de Simon Pele yo di Repa Gate a gran may. Bon se sèl peyi Dayiti nou pa ka devlope. Mwen menm tou m ap poze nou yon kesyon Sa paradoksal wi, Ayisyen pa ka devlope Ayiti. Ayiti, tandiske nan tout lòt peyi l ale, men la premye minis chilyen an vin la, kisa l di? Li prale, kisa l pral fè? Papye nou gen an Ayiti yo, y ap omolege yo pou ti Ayisyen yo al nan inivèsite laba. Sa a se yon kesyon m ta renmen nou reflechi sou li tou. Se kesyon sa yo ta vle poze nou. Wi, Bon, sa a gen la ka fè yon sijè, yon deba sou. Fòk nou reflechi sou li tou. Se yon sijè, fòk nou reflechi sou tout bagay sa yo. Bon, raple m te gen yon epòk tou, te gen yon nasyon, si m raple m, swa Nijerya ou Kamewoun, m pa sonje byen, ki te mande, ki te ouvè pòt li pou Ayisyen. Ki te ouvè pòt li pou Ayisyen antre libe libè lakay yo. Men gen 40 peyi la ou ka antre libe libè. Ayisyen ka antre, yo te parèt li nan Nouvelliste. Donk se pou nou poze tèt nou kesyon sa yo. Poukisa? Anatomie Sociale, bon travail. Ok, mwen se Vivi, mwen se yon aktris. Premyèman, oparavan m te konn fè sinema. Dezyèmman, epi m antre nan mizik. Epi m rap ase byen, ase byen, epi chante tou sa. Depi talè l ap di ase byen, ase byen, yon bonm li gen nan rap la tande. Ou konnen, ou konnen. E rapè pa janm, rapè ki tout bon yo pa janm di a, m fò. Bon, m kontan prezans ou la Lindy. Ok. Fon ti pale m Lindy de kòman ou wè sitiyasyon pa w ye nan karyè atistik ou avèk ki avni ou wè pou tèt pa w, pou evolisyon pa w nan sosyete ayisyèn. Ok, depi piti tout rèv mwen se te konn danse, se te jwe fim epi chante tou sa. Men m tèlman renmen mizik, sof ke ou konnen jan peyi an ye deja, e lè w nan mizik lan pa gen okenn ankadreman. Okontrè, menm yon moun k ap pwomot ou, li plis vle pwomot yon atis ki gentan hit deja ke l pwomot ou. Sa vle di bagay yo rele kolòn. Fò gen kolòn, epi tou gen anpil rapè kòmsi ki chwazi lè yo fè mizik la yo sèlman pataje l nan zòn yo epi yo pa pote l ale, yo pa kòmsi chache yon fason ke pou yo pwomot tèt yo pou kont yo, yo plis konte sou moun ki pou pwomot yo. Bon, m renmen mizik anpil, m swete m rive pi lwen e m panse ke m ap rive pi lwen. M panse ke m ap rive pi lwen. Se enpòtan paske depi ou renmen ke sa w ap fè an, ou konsantre w sou sa w ap fè an, epi ou kwè nan rèv ou, m panse ke rèv la ap reyalize. Bon, ok, ou di nou konn fighting. Si se mòd fighting fizik, tout kalite fight oubyen? Tout kalite fight, nou poste, nou fighting, lè pou nou bòs, nou bòs. Lè pou nou met ponyèt, nou met ponyèt, lè nou pou nou antre, lè nou pale, lè pou nou pale avèk distri yo tou, nou pale avèk, konprann, tout moun pou nou pale. Ah bon, enben si m konprann byen la, se kòm ta di se kòmsi nou ap, nou pa vle kòmsi kite Ayisyen ap down, ap degrade dèyè a, sa vle di se sa l ye. Enben se yon fight ki te mennen pou Ayisyen kounye a ki Ozetazini, nenpòt lè, nenpòt yon bagay yo fè nou mal, nou fè manifestasyon, konprann, nou pale sa k fè nou mal, se menm jan an kounye a tou an Ayiti, depòte m vin an Ayiti la, ki vle di m pa ka wè sa ki mal. Oh, èske gen anpil nèg yo te depòte nan vil Wès? Èske gen lòt Ayisyen yo te depòte nan menm, nan epòk yo te fè pou ou a, nan vil Wès, ki te. Wi, wi, gen anpil blòdè, gen anpil blòdè ki viktim, genyen tou ki mouri. Ah, men se son gwo bagay li te ye la, se pa yon ti bagay jwèt. Si gen moun ki mouri lan bagay la mezanmi. Se sa. Waw, waw sa grav wi men ou gen toujou zanmi dèyè a, ou wè sa m vle di w la, ou gen moun pa w dèyè a kanmenm jiska prezan ki pa t depòte. Gras a Dye, gras a Dye blòdè pa m, nou gen fanmi nou, nou gen zanmi ki toujou ap viv. Bagay yo chanje, nèg mennen yon vi nòmal paske nèg ap granmoun, ou menm tou ap antre nan laj. Avan tou m ap salye tout ti branche emisyon sa ki aktyèlman la moun k ap pale a la se yon grenn atis anndan yo pa gate de non konplè non pwòp non pa m se François non pa m se François James epi non atis la pa lòt ke Brakòs bon Repa Gate a se yon gwoup ki pran nesans 12 me 2014. Nou chwazi rele tèt nou Repa Gate, donk se pa yon aspè negatif. Piske nou konnen tout sa k gate entouchab, nou chwazi rele tèt nou Repa Gate jis pou n ka pwouve moun yo ki sa n ye, ki sa k gen anndan Simon Pele e ki sa n ap pwodui. Byenke gen moun swadizan k ka pran l mal, men Repa Gate se pa yon aspè ki negatif antre nou. Repa Gate se yon gwoup ki la k ap flache tout sa k bon, zwe sa m ret sou la. Wi, m te vle rive sou sa avèk nou wi. E daprè nou menm mesye, daprè, bon, bon daprè opinyon chak nèg la, pèsonèl, èske se gouvènman, dirijan oubyen leta, oubyen se fason moun yo ye nan peyi a an jeneral, ki fè ke pa gen lòt rekou ke se bay talan, bay talan. Byen antandi, se pa tout moun nou konnen ki ap pati kite peyi a, men majorite moun k ap fè l yo, se gouvènman an oubyen moun yo ankò ki pa ka òganize. M p ap ba w manti, e gouvènman k pwoblèm nan. Bon, w ap ba opinyon w la. Bon, non pa m se Reginald Duvergla. Pale pi fò. Mesye Blan Repa, anndan Repa Gate. Konn sa m di w anfen. Men sa k pi di an, pafwa w konn leve lematen, ou te dwa panse kèt, fò m ta achte yon machin, imedyatman sa t vin nan ma ou pandan ke w leve lematen, ou pa panse a sa ankò, sa w panse kèt, fò m jwenn yon 25 pou m achte yon pate, pandan ke sa twò mal. Sa se yon bagay trè fasil pou m ta plis alèz ou, dirijan yo ta dwe pa ka kòmsi ba nou pwoblèm, kòmsi pa ta kòmsi enpeche n kòmsi jwenn posiblite pou ta manje. Konn sa m di w lan men. Sa twò raz menn. M pa ka leve nan maten menn pou apene sa m panse a 3 dola m achte yon pate oswa 1 dola kafe ti bout pen menn. Pandan ke m al lekòl, m fini lekòl mwen. Bon, sa vle di, ou te gen dwa gen pi gwo rèv ki t ap domine. Yeah! Poukisa m pa nan plas sa, nan plas ti bagay primòdyal sa. Donk sa vle di rèv nou diminye. Ki koz ki fè sa, dirijan yo? Poukisa? Ki konsekans ki gen dèyè sa? Sa vle di, nan kesyon anpil Ayisyen ap pati kite peyi a, de jou an jou m wè sa ap jeneralize paske pa gon jou m leve pou m pa jwenn de twa moun di si yo ta ka jwenn aktivite, yon mwayen pou yo sòti kite peyi a, y ap fè l. Si yo ta jwenn, y ap fè l. De tout fason, mwen menm, mwen envite nou reflechi sou tout sijè sa yo. Daprè ou menm, madanm, se pa yon veritab avantaj pou avni nasyon an, moun y ap pede. Non, paske n ap pèdi, imajine w, tout jèn nou yo n ap pèdi yo, tout moun ki gen, alò kiyès ki pral ranplase nou menm? Tout jèn yo ap pati. Bon, la m poko ka reponn kesyon sa. Rèv pa w pou Ayiti, yon lòt minit. Bon, m ta renmen kòmsi pou peyi a chanje, men pou peyi a chanje, fòk se nou tout ki mete men dan la men, kòman Balan di an, men dan la men, nan lespri lanmou, pa konsa, epi nou fè lafòs. Ah, on son bèl mizik. Ya, ya. Sa vle di, pa egzanp, si pa egzanp zòn bò lakay mwen fè nò a, vrèman vre gen prezidan, sa vle di gen yon sòt de dirijan k ap dirije peyi a. Menm moun nan zòn nan nou te ka kolabore. Bon dirijan k ap dirije peyi a, e bon sòt de dirijan. Non, m oblije di bon sòt de dirijan. Non, non, sa k fè m di sa, e kòmsi paske m tande pafwa yo di ke pa gen dirijan. Pafwa yo di ke pa gen dirijan. Ban m di w bagay. Sa komik, bon sòt de dirijan. Oh, se vre. Ban m di w. Pa egzanp, zòn mwen fè nwa la, m ka jis al kote w la, m di zòn nan fè nwa epi nou kolabore ansanm, nou fè limyè, e zòn mwen sal la, nou jis kòmsi mete ansanm, nou tout pwòpte. Tout moun chita la, vrèman vre gen prezidan, men nou tout pa ka rete pou sèlman prezidan. Sa vle di gen de koulwa prezidan nou konn tout kote, men gen de koulwa se nou menm pwòp Ayisyen ki pou mete men nan men epi pou n fè travay la, men nou pa ka di gen prezidan, nou kite bò lakay nou tou sal. Èske prezidan ap vin bale l pou nou? Ah ok, men an rezime, vi dèyè a, vi New Jersey Mun Street ap mennen an avèk vi isi a, an rezime ou panse ke gen youn ki pi bon ke lòt wi, di m kiyès ladan yo ou santi w pi feel, ou pi renmen. Vi lòt bò a toujou pi bon, l ap toujou pi bon pase Monotomi an se li n ap chèche. Ou konprann, an Ayiti nèg e struggle y ap struggle, living day after day. Leve le maten, on nan men di w, ey, ou anvi manje yon pate cho, ou pa kapab, fò gen 25 goud la. Si w pa gen 25 goud la, w ap tann pou midi. Midi pase ou poko genyen, w ap swiv toujou. Katrè de laprèmidi, imajine w. Ou konprann? Bagay yo difisil. Akoz de bagay depòte sa, m kwè ke siman, bon m konn kijan bagay yo ye, m ap poze kesyon an, siman gen kèk travay menm si w ta konn, ou ta kalifye pou w fè l, yo p ap kite w al fè l, akoz ke w gen tit depòte a. An Ayiti, se konsa l mache. Men se moun pou genyen. Depi w gen moun, paske gen anpil depòte sou beton an la k ap fè gwo djòb, k ap travay nan gouvènman an, nan ONG. Se moun pou genyen. Epi, mwen, m gen anpil, sètadi background. Ou konprann? M travay anpil, alò, ki vle di nan moman an, nèg ap okipe afè family. Ou konprann? Madanm, pitit. Lavi yon lòt jan. Ou gen kontak ak yon pakèt depòte, nèspa? Wi. An Ayiti la. Men nou menm ki depòte, nou gen kèk ide, oubyen nou gen kèk bagay nou te ka fè pou ede Ayiti gon ale mye. aktyèlman nan isit la, kisa l te ka ye konsa? Check. Checkmate. Bon. Ban mwen ankò, ban mwen ankò, ban mwen ankò. Ban m po a, ban m po a. Bèl bagay, cheri. Anatomi Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global ki konsène kominote a. M pa ka di si se fab y ap rakonte, men sa menm m wè l menm sa se lasyans ki pwouve l. Donk mwen kwè l. Jiskaprezan, ekskize si m deranje w, ou di ke w wè l menm. Ou pa wè l, ou wè sa yo montre w. Kenbe sa nan men w. Nan lari a, toujou hustle.